Bondye ye pou ou? Mwen menm, li se papa m. E ou menm, kisa li ye pou ou? Pou mwen menm, Bondye, se li ki fè m ap viv, se li ki fè m ap respire, se li ki fè mwen pa mouri. Si mwen ap viv, se Bondye ki fè m ap viv. E ou menm, kisa ke li ye? Wi! Kòman ou ka fè mennen yon lavi san Bondye, san Jezikri? Li p ap kapab, li p ap posib. Menm si ou ta gen tout bagay dans ce monde, depi ou pa gen Jezi nan lavi ou, ou pi mal ke yon ravèt devan poul. Men moun ki asire nan Kris la, se moun ki gen Jezikri nan lavi l kòm Sovè e Mèt. E ou menm, kiyès ou gen nan lavi w? Gen yon otè ki chante ki di, San Jezi mwen pa ka viv. Mwen pa konnen si w reyalize sa. Mwen menm, san Jezi mwen pa ka viv. Tout sa m ye, tout sa m ka fè, tout sa mwen ye jodi an, oubyen mwen pral ye demen si Dye ve, se sèl Mèt la ki ka fè sa pou mwen. E se li k ap toujou fè sa pou mwen. Se sa k fè mwen renmen Jezi, mwen renmen Bondye ki fè m gras e ki fè m ap viv chak jou, ki fè fanmi m, madanm mwen, pitit mwen yo ap viv. Bondye se tout bagay pou mwen. E ou menm, kisa l ye pou ou? Mwen konseye w zanmi m, si w poko gen Jezi nan lavi w, aksepte l avan ke pòt la fèmen, paske pa rete tan ankò. Paske jou yo, de jou an jou, nou wè bagay yo, se pi mal yo vin pi mal. Nou wè tan an se pi move li vin pi move. Ebyen ou menm kisa pou fè? Rantre w dirèkteman anba zèl Kris la. Se la ke w kapab gen asirans, se la ke w kapab di wi, lavi w asire. Wi! Lavi m asire, paske mwen gen Jezi nan lavi m. E ou menm, èske w gen Jezi nan lavi w deja? Èske lavi w li asire? Dènye konsèy mwen pou ou, ou ka viv san Jezi, men ou pa ka mouri san Jezi. E avan ke ou mouri, ou pa konn kilè w ap mouri, si se apremidi, si se demen si Dye ve, ou pa konnen. Nan kèlke minit ankò, ou pa konn sa k ka pase. Men nou konseye w aksepte Jezikri kòm Sovè e Mèt ou, mete l nan lavi w e ou kapab di wi, lavi m asire paske m gen Jezikri nan lavi m.